Cheri. Baby. Ou konn ki sa k fè nou la? Kisa? Kisa l ye la? Cheri, m di w yon bagay pou m te pale ansanm avè w. Ebyen, pale a madanm ou non. Èske w renmen m tout bon? Ki jan de kesyon sa, cheri? Se yon kesyon m poze w, w ap jis reponn mwen. Wi, m renmen w. Ou kwè w renmen m? Wi. Ok. Poukisa gen sekrè antre nou menm? Sekrè, cheri? Wi. Ou santi l fè w sekrè? M panse si w tande m di w sa, se paske ou gon sekrè antre nou. Ebyen cheri, si w konnen m fè yon bagay ki pa bon, di m kisa l ye. Mwen m pa konnen m fè anyen. Ou pa konnen w fè anyen? Non. Babe, ou anvi konn kisa k gen antre nou la? Wi, m anvi konn ki sekrè k gen antre nou. Ok. E. Sa w genyen baby, pale non. Kòmè, e pa madanm ou bezwen avanse non. Vini non kòmè Dina. Kòman nou ye la? Nou pa pi mal non kòmè Dina. Mezanmi. Cheri, antouka m ap kite w la a kòmè a, m ap toujou lòt bò a tande. Pa gen pwoblèm, n a gentan pale. N ap pale. Dakò cheri. Sa w regle kòmè? Ah, anyen serye sè m. Mwen m pa wè w non. M la ou konnen. Kanmenm, bon. M t al kote demwazèl la wi. Demwazèl yo bay pou wi. Wi, kòmè. Kenly a. M tèlman kase met nan men l. Sa w di m la? M t al kote l, m pale avè l, m pa kwè l ap janm refè yon bagay. Oho kòmè. Ou kwè m te di w kòmè, m te di w sa pou ke w t al kòmsi pale avèk moun nan Non, m pa di l pawòl ki dwòl non, men m jis klase l. Non, jan w di m ou tèlman kase met nan bòl li a kòmè pou ke se w al fè avèk tifi a non. Non, m pa fè zen avè l. M byen pale avè l pou ou kòmè. M pa kwè l ap refè yon bagay konsa. Kòmè, ou fè m sezi wi. Ou pa sezi. E kisa l di w menm? Li pa di w anyen? Oh, li pa di m anyen ke okontrè non, sòf ke l di li te pale sa avè w, li pa panse si sa te ka deranje w. Apre sa, nou vin koupe konvèsasyon. Ou kwè l reponn ou konsa vre kòmè? Konsa l reponn mwen kòmè. Bon, wè m tèlman pale a fi a dwòl, bon, m pa kwè l ap fè yon bagay konsa. Enben kòmè, mèsi dèske w t al pale avè l pou mwen paske bagay sa domine m, li ban m pwoblèm. Mèsi. Men m panse w pa panse a sa ankò. Wi kòmè. Ebyen ok. Menm si l ta vin kote w pou yon bagay konsa pi gwo dakò non kòmè. Non kòmè. Oh. M pap ka kite ti dyebon m nan pou moun kòmè. Ebyen ok. M panse ou konprann tout bagay kounya. Wi kòmè. Ebyen ok. Sa w ap fè la? M ap prale, m ap vire, m ap antre lakay la wi. Chaje. N ale non kòmè. Ou pa bezwen pale anpil non frè m. Ti kaka moun ou lan m pote pou ou la, ou pa ranse avè m bòs. Konpè sa tris. M pa kwè kòb a madanm m nan paske m mande w li a li ba w pwoblèm non. Ou gentan gen pwoblèm avè m paske m mande w kòb la konpè. Monchè, gen lè w fanm ou ye nèg anm. Sa k pase? Ou pa wè depi la devan baryè kay w la m di w, m pa vin sou zen zanmi se lajan la m vin pote ba w. Kounye a kòb sa la. Pale, mèt la. M ka malere men m pa pòv zanmi. M te gentan di w konsa se yon nèg ki gen kòb la pou mwen, m pran li dèyè pou m pote li ba w frè m. Ou wè la m pa vin sou zen. Silvouplè frè m nan men mèsi anpil bòs. Konpè. Mèsi anpil konpè Diego. Nou pa ka nan kont pou sa. M ba w lajan frè m nan, se fini ok. Mèsi konpè. Bon mesye, kounya kòb la konpè sa tris pran nan menm kounya poul ban mwen l son pwoblèm e li menm gentan dapwè mwen menm janm wè konpè sa tris ye la kòb la gentan metem nan divizyon avèl antouka m paka fè anyen m gentan konnen lajan separe moun nenpòt jan kounya kòb sa gentan mete mwen a konpè sa tris dozado m oblije a sa tris pou m nan dozado ke a madanm mwen a se 1000 goud la madanm mwen bezwen antouka bòn chans frèm. E wè nou wè moun isi a nou pa konn moun. Tonnè kraze m! Lòt semèn nan e nouvèl ou pou yo pote ban mwen. Ap ranse avè moun m prete yon ti kal monnen nan men w e lè sa fè tenten. M ap fè w konn moun sou moun. N ap kwaze! Poukò, talè kòmè, talè. A pral mete m nan vant moun nan bouk la. Ki moun kòmè? W ap mache rakonte moun di konsa o m ap fè dyaspora pou ou. W al rakonte matant ou di m ap fè dyaspora pou ou, matant ou kenbe m la, si m pa vire do m ale matant ou leve men nan vizaj mwen. Kòman? A vle di pou m te annik kite w pran nèg la foure l nan kòlèt mwen pou m te di moun lakay mwen sa? Ban m di w, men pa bliye s on byen m ap fè pou ou, se paske w zanmi m. Ou stil kenbe sou byen w fè mwen. Kòman menm yo rele lòt tifi chèch w la menm ankò, m tande w konn ap rele kòmè kòmè ti bagay chèch chèch ka w la. Kiyès? Kòmè, kòmè Dina! Wi, kòmè Dina! Oh, oh, kòman m fè se pou ou m ap fè nèg la, se li k nan nesesite nèg, se pou li pou m fè nèg pito. Kòman w fè egare konsa? Kòman w fè sòt konsa? Ou serye kòmè ki li? Tande. Kòmè Dina, e pa konsèy di m bay yo non. Se pa konsèy di w bay yo. Fi a rive sou mwen ban m randevou pou m pou m ay tann li. Kareman pou m fè nèg pou li. M pa t janm panse si w te egare konsa non. Oh, kòmè Dina trèt mwen. Kòmè Dina w t vin kay mande w nèg la wi. Non, se pa kòmè Dina. On lòt moun. On lòt moun. E pa nou twa k te leve tou piti la nan bouk la? Aprè m vin al Sendomeng m kite w avè l, e pa nou de a k te vin zanmi ankò? Se pa sa non kòmè Dina di m ou di. Se pa sa l di. Kisa l di w m di menm? Li di se klase w li te klase w ou pa fè nèg pou li. Li t al klase m? Ebyen l di m konsa, ou pa merite nèg la, se li k merite l. Se ou m wè k ap fè egare w, degaje w pou w reponn nèg la. San sa, si l konn nèg la, l ap pran l nan men w wi, egare, m konnen w ka rakonte l plis toujou. M konnen w ka rakonte l plis toujou. Li di m ou pa merite nèg la, se li k merite nèg la pou m fè l pou li. Degaje w, degaje w pou w reponn nèg la ban mwen, paske m pap kite w pèdi nèg sa menm. Bon, kòmè Dina, kote w ye nan kanton an m pa janm kwaze avè w? Ebyen m la wi vwazen sa tris, sa w regle menm? Ah nèg la. Nèg la, nèg ap travay di. Tèt chaje. Konnen. Bon, an palan de sa kòmè Dina, depi lè konpè a fin mouri nan mò anba la a, ou genlè pa janm chèche yon moun pou ede w jere vye jaden an avèk vye zannimo yo. Ah, vwazen sa tris m pa wè moun nan zòn nan la vrèman ki enterese m. Oh, kòmè Dina. Ah, mezanmi. Ah. Bon la, ou la sou yon katye la e lè w leve, pou di konsa w pa wè yon moun sou katye a la ki ka ede w jere sa w genyen yo. Ou konnen, e mari m wè p te ka ede m jere bon, si l pa la, m pa wè moun ki enterese m. Ah. Ou konnen gen moun w ap gen nan men w k ap itil ou plis ke mari w la? M espere Bondye fè m jwenn li, men pou le moman m poko wè l non. Ou si ke w pa wè kòmè Dina? Non, konpè. Genlè nan katye la w ap mache tèt atè w mache, w pa leve tèt w menm pou gade. Si w konn yon moun vwazen, prefere w di m sa. Oh! Mesye, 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 kòmè Dina k fè m sa wi. Ok, kòmè Dina menm ki konsa. Ou wè apremidi a la, demele gyèt ou, demele langyèt ou paske pye w pa bon nan bouk la. Ou wè, ou wè menm kote ou te kwaze avè l anba a, ou pral tann li la, mwen menm m pral pot nouvèl la ale epi vin kote w tousuit pou degaje w pou w reponn li. Kòmè Kòmè Kenley kisa? Ok, ok. Kite l pou kòmè Dina la pran nèg la pou l ay ou menm menm w ap ret nan mizè. Babay. M ale pa di m anyen. Kòmè Kenley m pa la non. Pa di m anyen. M pa la kòmè Kenley. Oh! Fò m fon jan, fò m fon jan m reponn nèg la, fò m fon jan. E sa kòmè Dina fè m? Oh Jezi m sezi. Fò m panse sou sa, m konn kisa m fè. Fò m reponn nèg la wi. Fò m reponn nèg la. Kòmè Dina, gade m byen, gade m. Pran tan w, pran swen w kòmè Dina pou gade m. Se ke ou pa wè m ka jere sa pou ou? Ou menm. Kòman mwen menm nan kòmè Dina? Men vwazen sa tris ou nan zòn nan la ou pa menm ka manje menm. Oh, nan kòmè Dina. Ah. Sèl mande w ap mache mande moun lè fini mwen menm. Si m ap pale bay serye avè w, pa di m pa ka manje. Men vwazen sa tris ou pa t menm bezwen di m sa. Kòman m pa di sa? Ou bezwen vin dechèpiye m. Kòman dechèpiye? Moun ki pa ka manje, se moun ki pa jwenn wi. Bon m pa malad, m pa sou kabann lopital, ou yon nèg tankou m pa ka manje? Epi ou pa enterese m vwazin Satris, ok, m pap vin ba w manje ti sa m genyen yo la pou vire do ale, eskize m. Ah. Oh, oh, chache mizik yo tande. Bon, pou m ap pale avèk jenn fanm nan konsa mesye pou byen, pou li pouse m gwosè pou sa, si m pa gen gason nan gason m la m tonbe la wi. Ah konsa, konsa, konsa sou yon katye mesye pou m ye pa gen pèsòn moun ki vle wè m ladann mezanmi. Tout kote m vire nan mouda m yo wi. Mesye oh, epi konnen yo pa konnen wi. Tonnè kraze m lan m ap fè yo tout respekte m sou katye a wi. E m pa kache di w m pale avè w an ami, ou pa vle. M ba w garanti lòt semèn nan se ou k pou mache dèyè m. Frekan. Oh mezanmi mezanmi humm ki moun ki bay vwazen sa tris konsèy sa menm poul rive sou mwen la hee kounya la nèg la pap menm benyen menm, menm manje l paka manje epi l pa wè lòt fanm yo wè se mwen tan poum ta vwazen sa tris m pito kite sa Bondye banm nan pouri wi m pa bezwenn mwen menm ah. Matant kòman w ye matant? M pa pli mal pitit fi m cheri. Ou pa wè nou pa janm kwaze, nou pa janm wè ankò? Bon, m te wè depi lè nou te fin wè nan jaden an, mwen m pa janm wè w ankò. Ah. M pa tèlman soti matant, m ret lakay. Lè m soti e sa m ka fon ti pase nan jaden apre sa m tounen lakay ankò. Men fò w pa rete lakay pou w pa panse twòp pitit mwen. Ah, m konnen matant, strès nan kò m. M ret lakay. Kòman strès la pitit mwen? M la, m ap panse, ou konn bagay yo deja matant. Ou pa ka ap panse konsa, bagay yo pa fèt konsa, ou pa nan panse. Wi, matant, ou pa sonje bagay m t ap pale ansanm avè w nan jaden an, bay de bagay dyaspora a? Bagay dyaspora sa a, ou te pale m de li, m te di w moun nan pa gen dwa fè moun pou ou. Matant, m vini pou yon lòt bagay kounya matant. Matant, daprè sa m analize, lè m ap byen gade matant, m konn m vle reponn dyaspora a. Kòman w vle reponn dyaspora a?